Jodi a nou vin pale w de Keith Fair Elite Art. Youn nan atis rap ameriken ki genyen gwo enfliyans nan jenerasyon sa a, men nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Chief Keef. An 2010, li te deside fè pwòp stil rap li ki se drill, ki se yon stil de rap twoublan, chokan e repwochab. Li fèt 15 out 1995, Chicago, yon eta nan Etazini. Chief Keef te kòmanse fè mizik depi lè li te adolesan, pandan li t ap viv nan zòn sid Chicago, yon katye ki genyen anpil vyolans ak gang. Li te vin popilè nan ane 2011, 2010, gras a mizik li yo ki t ap sikile sou YouTube, espesyalman yon mizik li te chante ki te titre I Don't Like, ki te vin tounen yon gwo hit lè Kanye West te chwazi fè yon remix ladan l. An 2012, li te chwazi lage premye albòm ofisyèl li ki te titre Finally Rich, ki te genyen mizik tankou. E li fè anpil mixtape tou, youn nan yo ki titre Back from the Dead. Chief Keef se youn nan pyonye mouvman drill mizik la, youn nan stil rap ki soti nan Chicago ki gen yon son agresif, pawòl sou lari a ak lavi gang. Enfliyans li fè anpil lòt atis tounen popilè. Karyè l te gen anpil pwoblèm legal, arestasyon pou zam, konfli ak lòt atis, ak restriksyon nan kèk lòt vil kote yo entèdi l fè konsè. Men malgre sa, li rete yon figi respekte nan kilti rap. Li te gen anpil obstak. Chief Keef vin tounen yon ikon kiltirèl, yon modèl pou anpil jèn atis ki soti nan lari. Mizik li chanje son rap modèn lan epi li ouvè chemen pou mouvman drill la nan Etazini, Angletè, Ayiti e ak anpil lòt peyi. Chief Keef genyen plizyè pitit. Li te vin papa depi lè li te trè jèn, li te genyen anviwon 16 an, li te fè premye pitit fi l. Men misye te genyen plizyè relasyon piblik ak diferans fi. Men li te vle deplase soti kite Chicago pou l al viv Los Angeles, paske li pa t vle nan pwoblèm avèk lapolis, avèk gang. Li te konfwonte plizyè fwa ak lapolis ak lòt ofans. Li renmen machin de liks tankou Lamborghini e lòt fantezi tankou je videyo ak mizik. Li se yon moun ki trankil men ki trè misterye. Pafwa li di ke li renmen pase anpil tan pou kont li. Li te kòmanse fè mizik lè li te genyen 13 an, li te vin popilè ak chante I Don't Like an 2012 ki te pèmèt li siyen ak labèl Interscope Records. Li se moun ki arive fè drill mizik Chicago a vin popilè nan tout mond lan. Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.